Bonjour, bonswa tout moun, sa pral depan de lè ke w ap gade videyo a. Nan videyo jodi a nou vin montre w kòman ke w kapab retire yon background nan yon imaj trè fasil avèk yon aplikasyon. Deja si w renmen ide a, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje l pou plis moun kapab wè l. Deja, kite yon kòmantè pou nou pou di nou ke ou renmen videyo a, donk men kisa ke w ta renmen nou ajoute oubyen pote pou ou nan pwochen videyo ke n ap gen pou retire. Li plis retire fon ki gen yon sèl koulè. Sa vle di, li retire lòt yo tou, men fòk ou byen abil ladan l jisteman pou ke w kapab fè sa. Men, an se ki a trè avèk fon ki gen yon sèl koulè, l ap fè sa trè fasil e otomatik. Ok, lè nou ale nan oto, sa vle di l ap fè l otomatik. Nou klike sou oto, epi nou kenbe gòm nan, anfèt nan ti pwen sa ki anba a, epi nou jis mete l sou, nou jis mete l sou fon an, epi nou wè l retire l otomatik. N ap rekòmanse, n ap rekòmanse, ok, nou fè done, ok, nou klike sou oto, epi nou klike sou ti pwen sa la, epi nou pran gòm nan, nou mennen l nan fon an, ba ou, li sòti otomatik. Ok, nou fè done, epi nou fè save, epi nou fè finish. Fon an sòti nòmalman. Si tout fwa ke n al verifye, n ap jwenn li, n ap jwenn li, e ok, n al nan eraser, ok, donk fon an deja sòti nan logo a trè fasil. Donk deja mèsi, pa bliye abòne avèk chanèl la si tout fwa ke videyo sa te itil ou, pa bliye abòne avèk chanèl la. Si tout fwa ke videyo sa te itil ou, pa bliye abòne avèk chanèl la. Jisteman pou ke w kapab ankouraje nou, pou nou kapab pote plis videyo pou ou. Deja mèsi, au revoir.